retire. Yo te fin retire blende yo anba men. Nèg yo wè m, nèg yo di te twò bezwen dekouraje. Men nèg yo konprann mwen wi. Paske pa okenn nèg k ap fè divèsyon. Mwen menm sa a lapolis m konekte. E pa a valpa k ap voye monte pale tenten. Mwen menm se ak lapolis mwen konekte. Se pa ak ti bandi k ap fè tenten. Sa di m ap chèche sa moun e lapolis. E m ap travay pou lapolis, pou la nasyon, pou la sosyete ayisyèn. Sa di m pa k ap travay pou m ap krache sou travay lapolis ankò. Se verite pou m bay. Ekoute. Misye fin bay presyon pou ka entimide lapolis, men lapolis pa panike. Okontrè, nèg yo kontinye avanse. Ou wè la, lapolis retounen sou Bisantnè a. Eben, jodi a, ou ka remake gon imaj ke m pataje sou paj mwen. Gon gwoup sansal ki genlè panse se jwe lapolis ap jwe toujou. Epi yo tounen vin bwè kòb yo anba. Yo vin kale kòb yo, kale kò yo sou Sent Bènadèt la, desann bò komisarya, paske ou konnen e yo k okipe l. Se moman gon patwouy k ap rive, yo genlè pa t atann. Mesye nou fè yon kou rate. Se gade n gade epi bal pete, nèg kouri, nèg tonbe, zam rete, deblozay. Nou bezwen ti kou sa yo. Nou bezwen ti kou sa yo. E dezyèmman, e sa t fè mwen di ke, mwen menm si mwen menm lapolis m ap mennen operasyon nan zòn sa, m t ap di zòn nan steril. M t ap bloke tout sikilasyon nan zòn nan pandan 2 semèn. Dayè si moun yo t ap viktim, yo pa t janm ka pase la, yo konn ap pase nan mòn, yo pa ka gen pwoblèm si wout la bloke pandan 2 semèn. Pandan 2 semèn sikilasyon bloke, lapolis ap opere. Epi n t ap wè si n pa jwenn yon solisyon ak peyi a. Paske gen 2 nèg ki sou yon motosiklèt, epi gen yon ide ki di nèg yo tcheke, sa t fè m di w lapolis ka bay rezilta. Se volonte t manke. Epi lè yo gade nan do misye, men longè gòl zam ni rèd. Nèg sa yo pa la ankò. Gon bon sòlda nan gang Ti Lapli. Misye pa la ankò. Misye rele Fenel Dimanche. Misye pa la ankò, misye mòtèlman blese jodi a. M pap di plis, se bilan m ap tann. E dayè lapolis konnen sa deja. Gon sèl bagay n ap tann. Menm si n te pran 50 nèg atè a, l poko janm vle di anyen pou nou. Nou gon sèl bagay n ap tann. Paske m vle n konsyan de sa. Se pou la premyè fwa depi prèske yn dizèn dane, plis, plis d'une dizaine d'années, se pou la premyè fwa bandi panike konsa. La peur a changé de camp. Ekoute, sa fè kèk tan, pè a chanje de kan. E si gon nèg ki trè panike jodi a l rele Izo, 5 segond. Donk tout sa misye ap fè la yo, se jis pou la konsomasyon de medya, pou kapab twouble medya sosyal yo sitou, pou kapab twouble vijilans moun, pou kapab mete kòmsi pou montre ke wi li pa gen anyen l alèz, manti misye pa alèz. Gen detay ke m pa bezwen antre sou yo, men rete branche. Nou gen pou n swiv bagay yo. Ojodi a se anivèsè Maricia? M pa t wè sa non. Un très heureux anniversaire à toi Rachel Maricia Pierre. Donk, lapolis pa bese le bra, lapolis kontinye ap frape, e mwen konfime jodi a gen bandi k tonbe, gen zam ki rekipere tou. Se sa lenfòmasyon. Yo rele m Theriel Thelus. Enfòmasyon k ap sikile, bon, mwen menm, jan m di nou an, ann kite lapolis fè travay li. Pa de presipitasyon, kouri, gentan lage de bagay, bon, ok. Men gen verite ladan l, sepandan, ann kite lapolis fè travay li. Ok, men bon m di w yon ti bagay. Efektivman, lapolis, antre giyimè, repran kontwòl komisarya Matisan. Tande byen sa m ap di a pou n pa defòme l. Sa vle di, bon, pandan jodi a la, lapolis pran kontwòl komisarya Matisan. Men lapolis pa nan komisarya. Tande byen sa m ap di a wi. Lapolis Pou lenstan, m pa konn pou demen maten, men pou jodi a, li repran kontwòl komisarya Matisan. Men lapolis pa nan komisarya. Poukisa? Paske lè bandi yo pran komisarya, nèg yo, dayè komisarya, menm yon bon twalèt pa gen ladan l. M pa konn si nèg yo te itilize l pou fè kachèt, pou mete moun, oubyen fè lòt bagay ladan l, pou vyole moun ladan l. Anndan tèlman santi, sa di pa gen polisye t ka vrèman al rete ladan l menm si yo ta gen entansyon fè yon ti tan. Donk, si Leta vle repran kontwòl komisarya a, donk li se yon obligasyon, kounye a menm, pandan polisye yo anba a, se vre ke bon, bagay la pa fin fasil, paske jodi a gen anpil kout bal ki tire, men se moman ideyal pou ke si yo gen kontwòl sitiyasyon an, pou ke yo al fè yon lavaj, pou lave komisarya a, repare sa k sipoze repare ladan l, pou lapolis oubyen kreye, mete yon baz militè ladan l, petèt. Sa ka ede. Paske nou pa ka kite yon komisarya vrèman byen fèt. Lè m di byen fèt, an tèm, paske l pa t la avan, yo te fè yon bon pase men ladan l, pou n kite se bandi ki ap pran kontwòl komisarya. Ok? Donk, wi, lapolis pran kontwòl la, men lapolis pa ladan l paske komisarya an trè movèz eta. Paske bandi yo te fè, te rete ladan l, fè katye jeneral yo, ou konn nèg sa yo, anpil salòp, donk tou sal, anndan tèlman santi, moun pa ka respire ladan l. Se sa lenfòmasyon. Donk an nou pran.